responsabilite sa a, apre pawòl 3 gran frè yo, Kris la, Soti Lapli, si moun pa fè Matisan a pye kounye a la, e pa mwen ki kenbe w. Lesansyèl se ke se pou tout nèg libere Matisan. Nou pa mande moun yo pou yo retounen kounye la a, paske gon mank de konfyans. Paske yo tounen deja, yo fè yo kouri menm kote a ankò. Men kite yo swiv sa k ap fèt la, e nan jou k ap vini yo, nou pa byen di yo tounen, yo menm y ap retounen. Anpil moun ap pale de lapè ki fèt nan Matisan, men pou le moman, di jiska prezan la poko gen lapè. Poko gen lapè paske 3 mesye yo, yo nan pwosesis lapè. E yè, nou etone tande ti mesye avèk zam yo, kidonk sòlda yo, yo menm yo deside fè yon premye pa, paske yo tande sa k ap pale a, men jiskaprezan lapè ofisyèl la poko deklare, men nan jou k ap vini yo, lapè ap vini. Alò, jan sa toujou fèt, se pèsonèlman se mwen menm ki rejwenn avèk gran frè yo, rele yo nan telefòn, nou pale ansanm avèk yo, e apa de bòn volonte ke yo menm yo genyen, sa te pèmèt nou kreye yon gwoup. Nou te kreye yon gwoup, nou kreye yon gwoup sou WhatsApp, ki genyen yo 3 ladan l, plis mwen menm, e se la ki chanm nèg yo, se la ki salon yo, se la tout koze pale, e se la tout pwosesis lapè a li menm li antame, e nou wè ke genyen bòn volonte bò kote Krisla, genyen l tou bò kote Ti Lapli, genyen l tou bò kote Izo, pou pèmèt popilasyon twazyèm nan li menm rale yon souf, e ki pral, sa pral vin mennen lapè dirab la, e konsa tou, non sèlman twazyèm nan, selon sa yo menm yo di, se pèmèt tou moun k ap frekante wout antre ak soti sid peyi a, kidonk se depatman yo, yo menm rale souf sa a ki pral genyen anba byento nan Matisan. Ki pwoblèm? Èske CNDD, èske l fè pati de chita pale sa? Nou pa rekonèt li. Lè w di w pa rekonèt, men se li ki la pou dezameman. Apre 18 mwa nou pa janm tande l. Apre 18 mwa nou pa janm wè yo. Nou menm deside met pye nou atè, ansanm avèk gran frè yo. Nou pa kontakte yo tou? Non, se wòl yo pou te kontakte mesye ki avèk zam yo. Yo pa fè l pandan 18 mwa. Nou bouke wè chyen ki ap jwe avèk tèt frè ak sè nou anba Matisan. Nou bouke wè kochon ki ap kouri avèk cheve moun, k ap manje moun anba Matisan. Nou bouke wè jenn fanm, jenn gason, dam, yo menm ki sot chache lavi yo Kwabosal, ki ap benyen nan dlo santi anba a. Ebyen nou pye nou atè e gran frè yo aksepte ide a. Yo menm kounye la se yo k ap ban m fèy de wout, se yo ki di men kisa, men kisa, men kisa ki pou fèt pou anba a rale yon lòt souf e nou kolabore ansanm avèk yo e jodi a rale souf la kòmanse. Ki pwoblèm ki koz lapè a li menm li poko ka ofisyèl? Li poko ka ofisyèl paske twòp lapè fèt deja ke moun yo e nou menm jounalis nou konn rele yo lapè pèpè. Twòp fèt deja konsa. La a, gen de mezi a respekte, gen de prensip a respekte, e prensip sa yo, se yo menm la ki an mach, se yo menm la ki nan meni an. Pa egzanp, libere Matisan, paske lapè ki te fèt tou avan yè la ki te dire kèlke mwa, sa k kraze l se sòlda. Sòlda yo twò pre. Sòlda sa fè manje, lòt sòlda tande lwil la k ap fri. Sòlda sa pale, li tande sa k ap fèt. Nenpòt sa ap fè a, lòt la tande. Kidonk mesye yo twò pre. Nou mande premyèman, se pou mesye yo libere Matisan. E volonte a li menm li la. Pandan n ap fè entèvyou a la a, sa fèk sou fèt la nan Savann Pistach. Paske, mesye te di m, Fanò, nou pa ka fè lapè anba Matisan, epi pou anlè Savann Pistach toujou ap tire. E kiyès k ap tire a? Se nèg Krisla, nèg Ti Lapli. Kidonk se nèg yo ankò ki toujou motè pwoblèm nan. Ebyen yo di m ke anlè a tou dwe rale yon souf. Ebyen depi yè, nou nan pwosesis la pou anlè Savann Pistach li menm rale yon souf. E mentnan pandan n ap pale avèk ou la a, kamyon retounen pase ankò Savann Pistach. Moun yo kòmanse ti pa ti pa ap vin lakay yo, pwopriyete milis lan ap vin lakay yo, e motosiklèt retounen ankò ap frekante wout la. Talè a la sot genyen yon ti pale anpil antre kèk sòlda, enben, Krisla avèk Ti Lapli met tèt yo ansanm, yo mande tout nèg repliye paske anlè a pa t gen nèg a zam, e pèmèt tout moun yo tounen lakay yo pou yo viv sènman. Ide an se, èske se sèlman pou antre sid kapital la nou konte fè lapè, paske nou konnen peyi a gangsterilize, gen bèlè ki genyen gè, èske ou menm ou konte antre yon inisyativ fè lapè nan tout zòn yo? Bon, ann di se pa mwen menm, paske kiyès m ye pou m ta chita avèk nèg sa yo, pou m ta di yo, mesye, beche, bese bouch zam yo. M sonje dimanch nan, nan dènye pale m te gen sou gwoup la, m te di mesye yo, si nou nan pwosesis pou lapè renye oubyen etabli ankò yon lòt fwa nan twazyèm sikonskripsyon an, ann voye sinyal la nan yon sese dife. Ebyen, vrèman, si w tande yon kout bal fèt Matisan mèt arete m. E si w ta tande youn tou, chache konnen anvan w arete m nan èske se pa kè kontan k genyen, menm jan avèk yè, anpil bal tire anba a, men se kè kontan. Kit Savann Pistach, kè kontan. Lè w desann anba Matisan yè, tout dizè diswa, onzè diswa, ou pa konn nèg ki nèg Krisla, ou pa konn nèg ki nèg Izo, ou pa konn nèg ki nèg Ti Lapli. Nèg yo fon sèl, y ap bwè byè, y ap pran plezi yo, malgre n di nou lapè ofisyèl la poko deklare, paske pou ofisyèl la deklare, fòk wout la, li menm, li pwòpte. Se sa fè nou adrese nou avèk. Leta nou tande k genyen an, minis ki la a, minis MTPTC a, mesye l minis, tonton minis, gad pou wè sa w a fè pou nou, avèk Pòtay Leyogàn, depi Pòtay Leyogàn jiska bò Lamarin, pou n ta pwòpte anba a, e paske n gon mach pou nou òganize, e si w pa ka fè l pou nou tou, mèt tou di nou sa, nou menm, n ap met tèt nou ansanm nan geto a, kòm getoman, kòm geto girl, pou met tèt nou ansanm pou netwaye tout Matisan rive jiska Lamarin avan ke nou fè mach la e pou nou kapab deklare lapè ofisyèl la. Ok, nan chita pale sa, èske Kanaran, nou pase nou konnen Kanaran se menm batay la toujou, èske Kanaran enkli nan menm chita pale sa? Mwen soti Lasalin, m se pitit Lasalin, m salye tout Lasalinyen menm jan avè m yo, nèg Tokyo, fanm Tokyo menm jan avè m yo. Kounye a m ap viv Matisan, Kanaran pa pou mwen. Men, Ti Lapli di ke si li menm li fè pati de G9 avèk G-Pèp, tout nèg G-Pèp yo pral pale avèk nèg G-Pèp parèy yo. Krisla di ke nèg G9 pral pale avèk nèg G9 parèy yo pou pèmèt ke ansanm yo menm yo pale ansanm avèk tout nèg sa yo, paske Krisla menm pèsonèlman di Fanò, se pa lapè sèlman li bezwen nan antre sou kapital la, men bezwen lapè sou tout Ayiti. Nou konnen goumen sa tankou ki te anba se pou tèritwa nèg yo tap goumen, èske nèg yo mete tèt yo ansanm pou chak di yo wi yap ret nan tèritwa pa yo? Èske se pou tèritwa vre? Paske kisa k gen anba moun nèg defann? Pa gen anyen. Lekòl yo ale, legliz ale, biznis yo ale, makèt nou te gen anba a li fèmen. Kidonk pa gen afè teritwa anba a. Mentnan, se sa fè m di talè a la, premye sa n mande nèg yo, se pou tout nèg retounen nan baz yo, retounen lakay yo e yo aksepte ansanm avèk li. E sa k fè trè byento nou genyen bòn volonte sou fowòm ke nèg yo genyen ansanm la pou yo pale a, nan jou k ap vini yo, anvan n deklare lapè fisèl la, lapè pwòpte a, e nan jou mach la, nou gon sipriz pou popilasyon ayisyèn nan. E Fanò, Fanò, e èske ou menm antanke jounalis, èske w ap konseye yon moun pran wout Savann Pistach la, e wout Matisan an, pase alèz aprè entèvyou sa a? Antanke jounalis e kominikatè, m pran l, m pran responsablite sa a. Apre pawòl 3 gran frè yo, Kris la e soti lapli. Si moun pa fè Matisan a pye kounye a la, e pa mwen k kenbe w. Èske gen de kondisyon ki poze nan kad chita pale sa a? Wi, m di sa talè, m di sa plizyè fwa la. Kondisyon yo, kisa yo ye? Repete pou nou. Non, m pa ka bay tout. M pa ka bay tout pou le moman paske yo pou pale. Lesansyèl se ke se pou tout nèg libere Matisan. Èske se pa pou mwa desanm nan lapè sa a? Lapè dirab. Lapè dirab. Sa vle di. Men kiyès ki vin ak desizyon sa a? Mwen menm. Sa vle di moun ka pase kè sote avèk kamyon machandiz yo. Si w pa pase anba kounye a, e pa fòt mwen. E pa fòt mwen. E n tou lanse mizangad sa a avèk moun k ap pran sa k ap fèt la la pou yo fè politik avè l. Pa gen okenn nèg politik ki dèyè sa k ap fèt la la. Pa gen okenn nèg sektè prive, dayè n pa bezwen yo. Sektè prive a, nou ekskli yo, mete yo deyò, n pa bezwen yo. Paske anpil nan yo, se yo ko yo, yo pi gang ke nèg ki ak zam yo anba a. Se yo koz anpil nan yo, nan sektè laprès la tou. Anpil nan yo koz sa k ap pase anba a. Si toutfwa yon moun ta viktim anba pandan lapè a ou menm ki chita pou met lapè sa an plas, kisa w ap di tèt ou si toutfwa yon moun ta viktim? M pa bezwen nan si toutfwa ta gen paske p ap genyen. Ou pa pè pou kòmsi pou moun ta atribiye lòt non avè w? Non, m se gang deja. Yo ban m non gang nan deja. Antanke pitit geto. Men, gang a vès yo. Se pa t Etazini, Kanada, Lafrans, gen nan yo m pa t ap konnen. Se yo k mete nou nan eta nou ye la. Se yo menm ki kowonp jèn gason yo. E n tou di yo, rès ki rete yo sispann pitye de gras pou geto a, de gras pou twazyèm nan. Nou pa benyen zam ankò. Ban n lòt lise, ban n lekòl pwofesyonèl, ban n lekòl klasik, ban nou devlopman anndan twazyèm nan. Yon dènye mo, kisa l t ap ye Fano? Dènye mo a se sipriz la, tann ni jou mach la. Ou panse, avan nou prale, ou panse moun yo ap retounen lakay yo? Nou pa mande moun yo pou yo retounen kounye la a. Paske gon mank de konfyans. Paske yo tounen deja, yo fè yo kouri menm kote a ankò. Men kite yo swiv sa k ap fèt la, e nan jou k ap vini yo, nou pa byen di yo tounen, yo menm y ap retounen. Ki jou mach la? Mach la poko gon dat paske nou toujou an poupale. Gen de prensip ki poko, nou poko fin pale sou yo. Lè fin pale sou yo, nou gen 3 mo pou nou gen mo tou le 3 frè yo. Epi lè sa a pou nou kapab bay dat mach la.